Beton pran beton an la, l ap kontwole sitiyasyon pou l wè kòman beton an ye la. Men m ap moute kounye a la sou Dèlma a la, m nan 45 lan la. Kawotchou ap boule, anpil wòch ap voye. Mwen menm ou konnen se mèt beton m ye deja. Wòch ap tire, kawotchou ap brile. E m ap moute nan 47 la la pou m konn sa k genyen. Y arete nèg, nèg k ap goumen nan 47, y arete nenpòt 2 deja. Boutèy ap voye agoch adwat, lapolis kanpe an kwa. Gade, gade. Gade, gade, gade eta Dèlma, gade. Men kòman Dèlma ye. Ase pase mwen e mèt beton m ye deja. Ki fè m ka pran beton an la. Wè, sèl mwen ki kanpe sou Dèlma la k ap fè bagay sa. Pa gen moun ki ka kanpe a telefòn. K ap filme sa k ap fèt la la. Dèlma bloke la. Nèg yo di toutan yo pa lage nèg y arete an. Yo pap lage l wi. Mwen menm konnen mèt beton toujou la pou l bay enfòmasyon kay ti Mitchi. Ou konprann? Si gen moun la. Ey! Ah ok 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 ok. Ban m di w. Mèt beton. Lapolis ap vini, mwen menm lapolis pa ka arete m. Machin lapolis ap desann. Paske se mèt beton m ye deja. Se mèt beton m ye deja. Yon bèl dam ap vin la. Ey, yo genlè tire bis la. Bis la, yo genlè tire bis la. Ou konnen sa k pase? Yo pral di ke, paske mesye sa yo gentan vini, yo di pa ka gon bakòp la. Yo sezi kle machin, e paske yo pa gen respè pou mesye sa yo. Talè mesye vin pale, mesye di, sa vle di nou, wi, sa vle di mesye nou vin fè m pèdi, kòmsi, nou vin fè m pèdi bagay mwen. Nèg yo pa t sipoze pran kle an anba bouch polisye yo, gen pwoblèm nan sa. Wi, si yo pran l pi yon ti jan pi wo, wi, pi ba la, yo te ka pran l yo bloke l nan 47 la. Ya. Nan polisye pou nan yon towo pran sa di konsa. E paske ou nan radote ansanm avèk nèg yo, kòman fè nèg yo pran l devan nan la? Misye son bouwo li ye. Ya, li vini l kòmanse. Wi, misye son bouwo li ye. Sa e jounalis pa nou. Kounya la lè yo vini, ou pa ka fè sa anba bouch kòb la monchè. Li pa bon, li pa bon vrèman. Men, m pap ba w manti. Anpil moun tonbe la wi. Hein? Gad, e sak bèl la m tande gaz la. Gaz, gaz, gaz la. Gaz la, gaz la, m tande gaz la. Gaz la moute la.